mesye, bonsoir. Byenveni sou kanal nou an ki se Motivasyon pou Siksè. Jodi a nou vin pale de yon sijè ki ekstrèmman enpòtan, ki tounen otou de la sante. Ou ka di ke motivasyon pou siksè, men poutèt kisa ke jodi a nou vle pale de la sante? M ap fè w konnen ke la sante se youn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan. San la sante, ou pa ka monte yon pwojè. San la sante, ou pa ka konkretize rèv ou. Donk, Motivasyon pou Siksè konsyan de sa. E sa fè jodi a, nou pa vin chwazi pale de lòt opòtinite, men nou vin pale de sante. Paske sante an, san li menm, ou pap ka konkretize vrèman anyen. Donk, se youn nan bagay ki vrèman endispansab a tout le monde, ki se lasante. Men avan menm ke nou devlope sijè sa a, n ap mande w ou menm ki potko abòne, fè sa kounya. E pa bliye aktive silvouplè ti klòch de notifikasyon an. Medam, mesye, jan n te di l, jodi a nou pral pale de sante. E n ap raple w ke sante, medam, mesye, jan w konnen l, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, endispansab vrèman a tout le monde. Gen anpil moun ki te gen pwojè ane sa a, ane 2020 an, pou te reyalize yon pakèt bagay nan vi yo, swa pou te siyen milyonè, milyadè, monte yon biznis. Malerezman, sante pa pèmèt yo fè l, sante mondyal lan pa pèmèt yo fè l, paske mond lan aktyèlman la, nou ka di ke li malad. Ebyen, tout moun konnen ke gen yon maladi k ap ravaje nan mond lan ke yo rele kowonaviris. Kowonaviris fè ou menm ki te gen yon pwojè swa pou te tèmine etid ou pa ka tèmine l, ou menm ki te gen yon pwojè pou te monte yon biznis, ebyen kowonaviris lan fè w pa kapab. Ebyen, donk li enpòtan pou ke si n ap pale de siksè, n ap pale de motivasyon, pou n vin ba w yon ti detay, yon ti nouvèl sou kòman sa ye, kòman sante mond lan ye. Ebyen, medam, mesye, m pote yon bòn nouvèl pou nou. E m konnen w ap renmen l. Paske gen anpil nan nou k ap soufri, ki vle vrèman pou ke tout bagay rekòmanse, pou tout bagay kòmanse fonksyone nòmalman. Ebyen, daprè tout nouvèl ke nou fè, daprè tout jisteman rechèch ke nou fè, Larisi, youn nan pi gran peyi nan mond lan, dirije pa Vladimir Putin, ebyen, teste yon vaksen. Selon vaksen, selon prezidan Putin, vaksen sa ta sanble revele bon. Paske li bay blag lan, li di ke klèman vaksen sa menm teste sou pitit fi l. Se jis pou l te ka rasire tout moun ke vaksen sa bon. Vaksen sa rele Sputnik 5. Donk se non vaksen sa. Donk, n ap poze tèt nou kesyon, si vaksen sa ta rive jisteman, e an ta di rezoud pwoblèm sa ki se kowonaviris lan, mwen ap kontan, w ap kontan, e tout moun ap kontan. Donk, medam, mesye, n ap raple w ke vaksen sa gen plis ke 20 peyi ki gentan fè kòmand lan, tèlke le Brezil, e yon pakèt lòt peyi ankò, e ki gentan fè kòmand jisteman, e dòz sa, vaksen sa ke peyi Larisi, ebyen, konfime e ke l jwenn pou kowonaviris, n ap raple w ki rele Sputnik 5. Ok? Kidonk, medam, mesye, e se si ke se Larisi ki jwenn premye vaksen an, ki konfime ke premye vaksen sa se li menm ki bon pou kowonaviris, men n ap raple w gen yon pakèt lòt peyi paralèlman k ap fè, ebyen, anpil tès lakay yo, tèlke le Brezil, tèlke Langletè, via avèk inivèsite Oxford, genyen lòt inivèsite toujou k ap travay sou sa, Etazini, e resamman nou te konnen Madagaskar te jisteman vini avèk yon vaksen malerezman ki pa t rive reyisi, men pou le moman prezan, n ap konfime w ke se Larisi ki soti la a tout grif li deyò ke l jwenn yon vaksen e prezidan Putin nan, prezidan Larisi ki se Putin, menm di ke vaksen sa teste sou pitit fi l, vaksen sa li rele Sputnik 5. M espere w ap kontan nouvèl sa. E n ap di w ke gen anpil chans, medam mesye, pou ke, ebyen, nan jou k ap vin la yo, pou ke vrèman mond lan jwenn yon souf avèk kowonaviris lan, pou ke konsèy n ap pote pou ou yo an matyè dopòtinite, ke ou rive reyalize yo. Paske n ap, menm ke n ap di w fè sesi, fè sela, men youn nan bagay ki trè enpòtan, se yon vaksen pou ke vrèman kowonaviris fini. M espere ou te kontan, m ap rezime pou ou, jodi a n t ap pale de lasante, pli patikilyèman yon vaksen ke Larisi jwenn ki rele Sputnik 5. Mèsi paske w t ap tande nou, mèsi paske w renmen kanal la, mèsi paske w ap abòne e w ap pataje nan tout gwoup WhatsApp, Facebook. Yon lòt ti videyo se pou yon lòt jou. Mèsi.